Semèn lendi 16 pou rive vandredi 20 novanm 2020 an louvri ak enstalasyon Léon Charles nan tèt enstitisyon polisyè a ki ranplase nan pòs sa a Normil Rameau. Prezidan Konsèy Siperyè Polis Nasyonal lan, Joseph Jouthe ki te pwosede ak enstalasyon sa a, egzòte nouvo DG PNH lan pran tout dispozisyon pou rezoud fenomèn ensekirite a. Tout vakabon, tout teworis, tout vòlè gen kò yo tou. Nou menm moun serye pou nou venn kò. Kèk èdtan aprè enstalasyon l nan tèt lapolis lan, Léon Charles te akonpanye minis Enteryè ak Kolektivite Tèritoryal yo, Odelphis Bernadel, nan lari Pòtoprens nan kad batay kont bandi yo. Objektif la se disi desanm pou n gen fèt nan lari. Senatè Youri Latortue ki t ap reyaji aprè enstalasyon Léon Charles kòm nouvo kòmandan an chèf lapolis la lendi 16 novanm 2020 an fè konnen chanjman sa a pa vle di anyen. Se enstitisyon an ki pou depolitize. Nou pa gen okenn garanti ke jodi a pral gon chanjman, paske menm egzekitif la ki t ap pwoteje gang yo, menm egzekitif sa a ki te fè ke li pa t operasyonèl, ki t ap pase lòd an veux-tu en voilà pou fè sa yo vle, ebyen se li ki la, se menm prezidan Jovenel la ki la. Yon lidè dwazimen, Mèt Siméon Vallet, ki se kowòdonatè jeneral Alyans Kretyèn pou Lajistis, ACJ, di l swete nouvo DG PNH lan, Léon Charles, pran gwo dispozisyon pou trake tout bandi k ap simen dèy anndan sosyete ayisyèn nan. Bandi sa yo, yo genyen, yo alèz, pa janm gen de mezi strik ki pran kont yo pou yo ta sispann teworize popilasyon an. Alberson Gwo Nèg, pòtpawòl SPNH 17 lan denonse sa l rele revokasyon abitrè ak ilegal ansyen DG PNH lan Normil Rameau pandan l lanse apèl bay nouvo DG PNH lan Léon Charles pran tout dispozisyon pou satisfè revandikasyon yo ki se meyè kondisyon travay. Batay pou meyè vi ak kondisyon travay pou tout polisye ak pèsonèl administratif yo, malgre tout fòm abi, enjistis, divèsyon k ap fèt sou manm komite santral la. Lòt gran pwen ki te make aktyalite an se selebrasyon 217 tyèm anivèsè batay Vètyè an, kote prezidan Jovenel Moïse preche linyon nan mitan kominote ayisyèn nan. Nan linyon ak solidarite, avèk anpil detèminasyon, anpil kouraj, anpil volonte, anpil taktik, lame endijèn nan te rive retire chenn nan nan pye nou. 217 tyèm anivèsè batay Vètyè an te kowenside tou ak manifestasyon diferan branch pati ak regwoupman politik ki di yo nan opozisyon ak rejim an plas lan. Branch opozisyon sektè demokratik ak popilè lan te pakouri sou otowout Dèlma pou raple ke prezidan Jovenel Moïse dwe kite pouvwa a 7 fevriye 2021. Men lapolis te itilize gaz lakrimojèn pou dispèse manifestasyon an, yon demach responsab yo kondane. Nou rele anmwey! Se twòp atò! 7 fevriye, fò Jovenel ale! Nou di avan 7 fevriye menm fò Jovenel ale. Branch manifestasyon lidè pati politik Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, te al bout devan anbasad amerikèn Pòtoprens pou di non ak enjerans etranjè nan zafè entèn peyi Dayiti. Se pou lemond antye wè nou, pou lemond antye konnen gouvènman meriken se li k ban nou prezidan. Gouvènman meriken se li k kraze pwodiksyon nou. Gouvènman meriken se li menm atravè vye eleksyon ki mete ensekirite anndan peyi a. Fòs Nasyonal pou Demokrasi se non yon nouvèl kowalisyon politik ki pran nesans nan dat 29 oktòb 2020. Daprè youn nan lidè yo, objektif yo se travay pou amelyore kondisyon vi pèp ayisyen an. Devant nous permettre d'accompagner le peuple haïtien dans sa lutte contre la dictature rampante qui menace les fondements de la démocratie républicaine. Pèspektiv pou semèn pwochèn, òganizasyon sosyopolitik, regwoupman ak pati politik ki di yo nan opozisyon ak rejim an plas lan anonse y ap kontinye mobilize pou fòse prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a avan 7 fevriye 2021. Men pa bliye ke chèf leta a di se 7 fevriye 2022 l ap remèt pouvwa a ak yon nouvo prezidan eli. Mwen se Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, depi kapital ayisyèn nan, Pòtoprens.